Li di bon, doktè a, mis lan di l konsa, ou ka al lakay ou kounye a, e demen maten tounen a 7 è pou yon jeneralis pou nou mennen l tounen lakay. Li di dam nan, men m pap tounen la non pou m ouvri yon lòt dosye, paske m gen yon dosye deja ki ouvè avèk yon kadyològ, m te gen randevou avè l demen deja, se paske m pa t santi m byen menm ki fè yo kouri nan sal dijans avè m. Men kòm m te deja gen randevou pou demen, m prefere al jwenn kadyològ la pou yo gade kisa m gen e di m, paske m fè egzamen sou egzamen, chak semèn m gen yon egzamen m ap fè. Paske l ap fè kòlè, paske chak semèn li lopital, li pa ka jwenn amelyorasyon. Epi efektivman nan maten, li kouri al fè foto paspò l, paske m te di l, bon manman, etandone ke m pèdi tout viza m yo, m pèdi paspò m, m gentan refè paspò pa m nan, e paspò la ekspire an me, refè paspò w la pou nou ka al mande viza ansanm. Epi efektivman nan maten avan l al lopital la, l kouri pase fè foto paspò l. Li fè foto paspò a, epi li al lopital la. Pandan l lopital la, nan ret tann kadyològ la, li sot tonbe. Li te ka l ale granm maten, yo poko janm resevwa l kote l ale a. So l gen pou l tann, tann, tann jiskaske l dejenere, tansyon l desann 3 pa 4, li tonbe. Yo transfere l durjans nan Kanapevè. Rive Kanapevè, granmoun nan gen 20 mil goud nan men l. Pou w antre Kanapevè, fò w gen 25 mil goud. Yo pa vle kite yon malad tonbe ki tansyon l desann a 3 pa 4, antre nan lopital poutèt 5 mil goud. Rele m nan telefòn. M ap dòmi. M krake. M te sot jwe Akayè. M fè nwit lopital. Lè yo resi jwenn madanm mwen nan telefòn, yo leve m kouri pou m pote kòb ale. Etandone ke m nan blokis, manadjè m nan te deja Petyonvil, m di l kouri pot kòb ale. Gras Bondye, avan manadjè m nan rive, gon sè Temwen Jewova ki rekonèt manman m. M pa konn pa ki filyè resi fè l antre lopital la. Yo, ant parantèz, swadizan stabilize l. Fè ke lè m rive kounye a, m jwenn manman m defigire, defigire tèlman li pa bon. Epi l di pitit mwen, bon, kounye a mwen mèt mouri, paske m wè w. Ou pral miltipliye. Paske m ap mouri, se premye fwa m santi m nan eta sa a. L ap pale, l ap kriye. Li di kè m ap pede bat. Sara pral sou kont ou, Anti pral sou kont ou. Se ou k pral manman, se ou k pral papa. Ou pral bezwen fòs, paske m p ap la ankò. Li di, wè eta m ye a la, e kòman m te ye. M di kèt. Li di gade anndan bouch mwen. Ou wè l blanch? L ouvè bouch li. Li di èske ou wè l blanch? M di manman lang ou k sal. Lang ou k sal ou fè nwit w ap bay. Li di non ou di m pa manje lang mwen pa sal. Se blanch li blanch. Li di gade anba zye m pou wè, ou wè l blanch? Epi li di m ap mouri wi. Chita nan do m. M mande mis lan èske m ka chita. Li di m ou gen aksè a chita nan do l. M ale m chita nan do l efektivman. Epi l ap pale, li kenbe men m. L ap kriye. L ap priye. L ap mande m, ou ap mouri san m pa fè ou pa fè yon pitit pou mwen vre? W ap kite m mouri m pa wè pitit ou? Epi m di l, o, ban m rele Sofia pou ou. M rele mennaj mwen nan telefòn, li vini. Epi l ap manyen vant li, l ap pale avè l. L ap di l ke bon, kounye a responsablite w plis paske m p ap la. Youn veye sou lòt, l ap ba nou konsèy. Li di m tout sa pou l di m. Aprè yon 40 minit ap pale avè m, yo vin chanje oksijèn li ki te fini. Epi pandan yo chanje oksijèn nan, yon 10 minit aprè yo chanje oksijèn nan, li di nou, voye dlo nan figi m, m santi m prale, m santi m prale. M rele mis lan, m pase yon ti dlo nan fontèn li, paske li di m cho, fè van pou mwen. Kounye a, m ap fè van pou li, m ap fè van. M rele mis lan, mis lan ap eseye rele doktè a paske li wè l pa santi l byen, yo pa ka jwenn doktè a nan telefòn. M pa konn sa pou yo fè. Aprè yon ti tan, m wè je manman m vire lanvè epi m pa wè manman ankò. Men peyi n ap viv la. Avan menm m te wè manman m, m te kwaze ak kadyològ la k ap sòti lopital la. Misye te di m ke kè manman m ap fonksyone a 38 pousan de kapasite l, tèlman sitiyasyon l lan agrave. Li di m ke kè a oblije ap bat anpil paske kè a ap mal fonksyone. Li oblije bat plis pou l ka pouse plis san paske san pa sikile nan kò l. Donk, tank kè a fè plis efò, misk yo fatige, sa ki vin bay sa yo rele kriz kadyak la. Donk, li mouri nan kriz kadyak. Alò, avan l ale, li di w ke responsablite w ap anpil. Ou pral gen ti frè w, ti sè w sou kont ou. E nan moman an la a, si manman w ta la, kisa ou ta fè ou konnen ki ap fè l plezi? La kote l ap gade w kounye a la, tou kote l ye la, kisa ou estime si w ap fè k ap fè l plezi pou pa genyen twòp regrè, jan w te di talè a? Tande jeneral, men menm pèsonèlman, m s on moun manman m mouri fyè de li. E m s on moun ki renmen fanmi paske e m goumen anpil. M goumen anpil pou mizè m pase pou pitit mwen pa pase l, pou ti sè m pa pase l, pou ti frè m pa pase l. M pa dakò wè yon moun ki gen, ki nan antouraj mwen ap soufri, m pa moun konsa. E kèlkeswa moun ki pwòch mwen ap di w sa. Donk fyète manman m nan m te deja kòmanse fè l. Responsablite a vin plis sou do m paske kounye a la m oblije retire ti sè m nan nan kay kote l t ap viv a manman m nan. Retire ti frè m nan kote l te ye a, nan kay grann manman manman m nan, pou m fè yo vin viv avè m paske m pa ka kite 2 timoun ki pa ka itil tèt yo anyen. Paske yo pa sou kont pèsonn ankò. La yo sou responsablite pa m. La yo oblije vin lakay mwen antre nan fwaye pa m. Donk, m te gen yon vi m t ap mennen avan. Kounye a m vin gen yon nouvo vi paske m gen fanmi m kounye a k ap viv menm kote avè m, frè, sè. M pa ka ba yo do, m pa ka kite yo nan lari, m pa ka kite.